Bonjou, bonswa mezanmi, kòman nou ye? Sa depan de lè n ap gade videyo sa. Bonjou. Jodi a nou pral prepare yon bon tèki ansanm, ok? Nou wè men tèki mwen. Sa se dlo zoranj mwen ki gen dlo sitwon, sèl, vinèg. Sa se sitwon an ki nan senk la. Sa se tèki a m kòmanse koupe, men ni m koupe yo konsa, m pap kite yo gwo moso konsa, nou wè. M koupe tèki a konsa. Pou m mete, sa se kwis tèki a, bon m montre nou. Sa se kwis tèki a, ou wè lè w ap netwaye tèki, ou retire sa yo, ou koupe l konsa. Pou ka retire venn ki ladan l lan. Ou wè, m retire po a. M retire po a. Tèki a, men ni, m pral koupe l ankò, m pase m pap kite l kwis la konsa non. M ap montre nou ni kòman nou ka netwaye l, men mwen m pral rekoupe l ankò. Nou wè men ni, sa se tèki a, kwis tèki a. Kounye a la, sa se rès tèki a, men kòman m koupe l. M koupe l tikal tikal pou li ka byen sizonnen. Nou wè? Ok, kounye a m pral mete, m pral montre nou, mwen menm lè m ap netwaye vyann, m pa netwaye vyann yo, men m netwaye yo mòso pa mòso. Nou wè? Se konsa m netwaye vyann, mòso pa mòso. Nou wè? M netwaye, m ap mete tranpe nan sitwon. M ap mete tranpe nan sitwon, ok? Sa se nan dlo sitwon, vinèg, dlo zoranj si, sèl. Epi m ap ba l sitwon. Ok, kounye a la, men sa m fè, mwen mete yon dlo cho, mwen mete bwa seleri, pèsi, jiwòf, epi m pral mete yon ti gout white vinegar. Ok, kounye a m pral mete dlo sa a bouyi, epi lè m fin bay tèki m byen, bay tèki m sèl, epi kounye a la, m ap mete l tranpe pou 10 minit nan sèl a sitwon, zoranj si, epi apre mwen pral chode l, n ap retounen. Kounye a la, men dlo a ki gentan cho, mwen mete bwa seleri bouyi ladan l, mwen mete moso sitwon, pèsi, jiwòf, epi m mete ti vinèg sa tou ladan l. Epi kounye a dlo a gentan cho, kounye a nou pral rense tèki a. Kounye a la, sa se tèki a ki te nan sitwon, sèl, vinèg, men ni kounye a m pral rense tèki a. M te moutre nou kòman lè m t ap netwaye l la. Kounye a m pral rense l, m ap rense l la, epi m pral mete l nan dlo cho a, m pral, lè m fini pou m moutre nou kòman l prepare. Ok, sa se rense m ap rense l la. Kounye a la, men tèki a, mwen gentan, mwen chode li, men e nan dlo cho a li ye la. Li nan dlo cho a, m te moutre nou kòman m prepare dlo a. Li nan dlo cho a, kounye a m pral retire l nan dlo cho a pou m kapab marinen ni, pou m moutre nou preparasyon kòman m marinen tèki. Nou wè jan tèki m byen sòti, byen bèl, byen pwòp. M netwaye li, m koupe tèki, m pa janm bay koupe tèki, se mwen k toujou koupe li. Men nou wè, m dechifre tout vyann yo pou l ka byen marinen, pou l byen marinen, ok. N ap retounen talè ankò. Kounye a la, men seasoning nan, sa se epis, pwawo, tout, tout, tout medikaman yo, m mete tout ansanm pou m kapab prepare tèki a. Nou wè jan m byen prepare li, kounye a nou pral wè kòman m ap mete ladan. Gade byen lè n ap fè resèt yo pou nou ka prepare yo menm jan avè m. Tèki a fini marine, m pral mete l repoze pou 10 minit la. Ok. Kounye a, m te moutre nou kòman m netwaye tèki m. Kounye a la, tèki a se kwit m pral mete l kwit. Kounye a sa m fè, mwen pou l ka pran bon ti koulè, nou wè m pran ti prisik konsa. Mete ladan l. Mete ladan l, kounye a m pral mete yo pou yo pran koulè. Nou wè kounye a la, m mete yo pou yo pran koulè. Nou wè kòman y ap pran koulè. Lè w ap fè vyann nan, ou mete yon ti prisik, ou pran nan de dwèt ou konsa, jan nou wè m fè a, ou mete l, ou kòmanse bay vyann nan koulè, kounye a ou pral mete l bouyi. Kounye a la, m ap ba l koulè la, san l poko kwit wi. Ou wè m ap ba l koulè, san l poko kwit, m ap ba l koulè la. M tou bay vyann nan koulè. Ou konnen vyann tèki, yon jan, lè w wè ou mete yo kwit konsa ou pa ba l koulè. Lè l bouyi, li pa ka pran koulè. Kou tèki bouyi, ou konnen l kwit kraze. E depi avan ou kwit li, ou ba l koulè. Ou wè kounye a m mete l ap pran koulè la. Kisa m fè? M mete kou yo anlè l la konsa, pou vyann yo byen pran koulè. Nou wè? Mete tout sa yo, mete zèl la. Epi l ap pran koulè la, m mete yon grenn kawòt, m mete piman dous vèt, m mete bwa seleri, epi l ap pran koulè, ou wè m mete ti sa la ladan l konsa, pou l pran koulè. Swiv, gade videyo a byen, ok? Epi mwen kouvri l. N ap retounen. Ok, nou wè kounye a men tèki a, l ap bouyi. L ap mete l bouyi avèk dlo sòs la la. Kounye a m ap kite l la pou l chèch, pou m ka ba li koulè. Nou wè, menm nou wè bèl koulè l gentan gen la. Kounye a l ap bouyi la. Ok, n ap tounen. Nou wè tèki mwen, men tèki m gentan fin byen pran koulè la. Sa se tèki a k ap pran koulè la. Kounye a m met yon dlo cho, m pral mete dlo ladann la pou l ka bouyi, pou m ka mete lòt medikaman m ap mete ladann yo. Paske mwen lè m ap fè manje, m toujou pran san m pou m fè manje a, pou manje a ka soti byen. Nou wè tèki a gentan byen pran koulè. Sa se piman dous, piman vèt dous, piman vèt vè ou piman vèt mi. Sa se zonyon m rache, talè nou pral wè kòman nou pral prepare ansanm. Nou wè kòman, nou gade videyo a byen pou nou wè. Nou wè, kounye a m pral mete dlo ladann la. Nou wè l gentan fin byen pran koulè la. M pa met dlo non. Nou wè m mete tèki a pran koulè pou kont li san l poko kwit. Epi mwen mete dlo mwen te marine tèki a ladann, se li k tèki a. Kounye a m pral ajoute dlo, men pa mete dlo frèt. Sa se yon ti bwa seleri, piman dous ki ladann, mwen m ap ajoute ladann la. Nou wè? Ok. Nou wè sa? Kounye a la mwen mete ti bè. Nou wè m mete bè ladann, sot ladann la. Zonyon an avèk piman dous sa se an dènye m ap mete. Ok, nou wè sa la. Kounye a m pral mete yon ti poud jiwòf. Kounye a m mete yon ti poud jiwòf ladan. pou l bouyi. Kounye a nou wè, tèki m nan, men l ap bouyi, m mete dlo, m mete bè, epi m mete yon ti poud jiwòf, mwen mete yon ti piman dous bouyi ladan l ankò, mwen mete bè, kounye a m pral kouvri l pou l bouyi, epi lè m fini m ap goute l, sa l manke pou m remete ladan l, m ap montre nou ankò, oke. Ok, kounye a nou wè, m pa mete pat tomat, m te moutre nou, wè sa m itilize ladan l, m itilize yon ti prego sòs, ok. Kounye a m ap mete yon ti ragou sòs ladan l. Wè, m mete yon ti ragou sòs. Mwen pral mete, ajoute kawòt la kounye a. Nou wè? Kawòt la m te di nou avèk yon piman ladan l. Sa se kawòt la avèk piman an ki ladan l, ok. Kounye a m ap bwase l. Kounye a la m ap souke l. Nou wè vyann, nou wè tèki m nan byen prepare sòti. Epi e pa preparasyon an tou, li gou tou wi timoun. Nou wè prepare lè n ap fè tèki, fè l menm jan avè m. Men. Nou wè men l ap bouyi la. Bon m goute l m wè si l gen bon gou pou m ka ajoute yon ti poud magi ladan. Li vrèman gou. Ok. Kounye a m ap ajoute yon vye ti poud magi. Nou wè avèk poud magi m sèvi a. M pa mete anpil, ou konnen manje a. Tèki a te tou marine avèk magi, ok. L ap bouyi la, nou pral retounen, ok. Ok mes amours, kounye a sòs mwen an bon. Nou wè sòs la men li byen, byen epè, pa dlo, nou wè tèki m nan. A timoun si nou goute tèki sa, humm. Sa se, nou ap koupe dwèt nou. Sa se yon espesyal tèki m te di, m ap fè yon videyo tèki mete sou chanèl la pou nou, ok. Abòne avèk chanèl la, epi nou p ap pèdi anyen. Depi nou klike Mireille Cooking Channel, n ap wè tout videyo, tout bon manje ki gen bon gou yo. Ok, n ap retounen pou prezantasyon an. N ap tounen talè. Ok mes amours, kounye a tèki m nan fini. Nou wè preparasyon tèki a? Prepare tèki nou menm jan nou wè m prepare tèki sa. Timoun, si nou goute tèki sa, nou fè tèki sa pou mesye a jan nou wè m fè l la, timoun, mesye a ap leve tout pwòch li ba nou. Mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou te gade videyo sa ansanm avèk mwen. Lè m fè yon resèt, prepare, fè resèt la tou menm jan avèk mwen. Mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou gade videyo a. Al abòne avèk chanèl Mireille la, nou p ap pèdi anyen. Ok, babay, a la pwochèn.